Bonjou, bonswa tout moun. Jodi a gentan madi 13 janvye, byenvini sou platfòm peyi a nan mikwo a. E se toujou zanmi nou Mercy Dieu, men kèk pami gwo pwen k ap domine aktyalite a. Polis Nasyonal Ayisyen an prezante rezilta dènye operasyon li yo pandan yon konferans pou laprès ki te dewoule yè lendi 12 janvye 2026 la nan katye jeneral enstitisyon an. Daprè sa pòtpawòl Michel-Ange Louis-Jeune fè konnen, lapolis sezi plis pase 12 259 bal tout kalib ak 33 zam pandan operasyon li yo. Nou pral fon kout pye lòt bò dlo yè lendi a, otorite iranyen yo tante reprann kontwòl lari a pandan yo òganize plizyè rasanbleman masif atravè tout peyi a. Selon ONG yo, bilan agresyon ebyen manifestasyon kont pouvwa a deja rive a plis pase 600 mò. Bagay yo vrèman konplike ebyen nan peyi sa. Daprè dènye nouvèl ebyen ki fenk tonbe prezidan Donald Trump ebyen li pral resevwa yon rapò ebyen sou posiblite ebyen pou l kapab lanse yon atak militè kont Iran aprè rejim Khamenei lan rapòte ke li touye ebyen plizyè santèn manifestan, daprè sa ke sekretè Marco Rubio fè konnen, Etazini kanpe avèk pèp Iran an. Nou pral fon kout pye nan peyi Venezuela, genyen e nouvo prezidan pwovizwa peyi Venezuela Delcy Rodriguez, li menm ki reyaji sou mesaj Donald Trump te pibliye yè e maten byen bonè kote l te fè kwè ebyen se li menm k ap dirije peyi Venezuela, se li menm ki alatèt ebyen e pouvwa enterimè nan peyi Venezuela, ebyen Delcy fè konnen ebyen mwen wè foto sa ebyen sou Wikipedia ebyen sou moun ki swadizan alatèt e peyi Venezuela. Ok, isit la nou genyen yon gouvènman ki nan tèt peyi Venezuela, isit la nou gen yon pwezidan pwovizwa ke se mwen menm, epi nou gen yon prezidan ke pèp la te eli, ke Lèzetazini pran an otaj, yo kidnape l, yo ale ansanm avèk li Ozetazini. Epi nou genyen yon gouvènman ansanm avèk pèp òganize a, ebyen se reyaksyon ebyen Delcy Rodriguez ebyen sou mesaj ebyen Donald Trump lan. En Catia La Mar fue una de las zonas más impactadas por la agresión ilícita, ilegal del gobierno de los Estados Unidos contra el pueblo venezolano. Desde acá, bueno, nosotros ratificamos y reafirmamos la soberanía y la independencia de Venezuela. He visto por allí caricaturas en Wikipedia de quién manda en Venezuela. Bueno, aquí hay un gobierno que manda en Venezuela, aquí hay una presidenta encargada y hay un presidente rehén en los Estados Unidos. Y gobernamos junto al pueblo organizado, junto al poder popular. Y avanzamos en relaciones internacionales de respeto en el marco de la legalidad internacional para hacer reivindicar y para proteger los derechos de nuestra amada Venezuela. Bueno, estamos hoy, Héctor, acá en Catia La Mar. Fue una de las zonas más impactadas por la agresión ilícita, ilegal del gobierno de los Estados Unidos contra el pueblo venezolano. Desde acá, bueno, nosotros ratificamos y reafirmamos la soberanía y la independencia de Venezuela.